Car le jour du Seigneur est proche. Soyez sobres pour vaquer à la prière. Smith Chenet. Mezanmi, sotan rive, nou rantre anba zèl. Nèg la toujou nan afè sigarèt menm. Dat m di w monchè m pa nan afè fimen a moun menm. A misye mande w la. Sigarèt menm. E ou pa gen menm? Se bay moun fou la vre. Bon ou depi nan djòl yo wè manje w manje sigarèt menm. Lontan menn. Bagay lontan w ap pale menn. Mwen m pa nan afè sigarèt la nèg. Menm sant li menm depi yon nèg fè m pran m ap bat. Ou te konn fimen lontan pa di sa. Lè m te piti monchè. Bon mwen wè m pa fimen ankò. Yo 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 poze nou menm. Gen bagay ou pa di menm. Nòmal wi papa, nan ki sigarèt m te ye a menm? Yo, pandan se m ap pale de gade papa, e ou k ap fè aktyalite nan zòn nan, e Defle ou rele kounya. Defripe menm. Ou pa fè bagay konsa, fò w kite pou nou jwenn tou men. Eksplike m li pa vle. Fò w kite pou nou jwenn. Tout kay li pase la vin kraze sa. Ou pa fè sa. Yo di misye ak de fanm nan yon sèl kay. Travay n ap travay frè. Mesye frè pa m yo Bondye beni nou. Sa k ap fèt la frè pa m? Anfòm wi. Bondye beni w frè m. Bondye beni w. Genlè nèg sa rekonèt ou menm. Mesye, nou pa bezwen rekonèt nèg la pou nou pran lamen nan men misye. Fò ou bay sa k nan men misye menm, e big ou ye. Ka ban m yon ti lapawòl mesye? Pa gen pwoblèm mesye. Ok. Mesye, mwen se yon sèvitè ki nan zòn nan, k ap preche levanjil, k ap preche lapawòl de Dye. Sa w di w ye frè? Monchè, m salye w ke mwen w pa pran. Se pa sa m di w, m mande w sa w di w ye. Mwen se yon sèvitè de Dye, se yon pastè, ou konprann, se yon pastè, yon reprezantan de Dye sou latè, ou konprann, sou latè beni. Pastè w ye? Se kòmanse dwòl nan men sa yo. Se pa sa menm, mwen misye plis sanble ak yon komedyen ke yon pastè menm, gade, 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 gade. Se pa sa. Se pa sa t sou nèg la k levanjil la non. Fò konn sa men. E anndan kran nèg la li ye. Ok, ok. Ok, ann pa fè diskisyon, ann pa fè diskisyon. Ann pa fè diskisyon, se ke m konnen sa. M konnen, m konnen sa e Satan an kòman l ye, se ke m gentan konnen ke m konnen. E nou kapab tankou ban m yon mo, m kapab tankou eseye esplike nou. Mwen talè, mwen talè. Mesye, E lè w gad nan e Sòm 123 ki di w, ki di w Letènèl. Yo, ban m di w yon bagay. Ou vle bay se yo. Frè m, frè m, silteplè, silteplè frè m, silteplè. Ban m di w yon bagay. Se zòrèy mwen k ap tande, mwen de fanm ap vini, fò m di lè y ap vini. Ban m yon ti chans. Ok, m santi ke san misye pi wo, m santi san misye pi wo, men ban m pale ansanm avèk sèvitè a. E frè m, eskize m, m pral pale ansanm ak sèvitè a. Se ke ou menm, Bondye gen pou l pase ansanm avè w. E m ta mande ke nan legliz, men legliz nou, legliz nou pi wo a la, ou kapab vizite nou, ou kapab vizite nou. M santi ke ou menm, ou la, ou la tou. Non, mwen ap bay misye, ou pa bon mwen. E se ke wè sa, wè lamen sa k ba w la, se yon lamen de benediksyon. Bondye gen pou pase avè w. Frè m pral pale avè w. Se ke se avè w m pral pale. M santi ke gen yon satan ki anndan w. Sòm 123. Atis desann mwen. Wè lè w pale avè m desann mwen. Talè m frape men m nan tèt ou la. Gen lè w ka panse ke, ou ka panse ke. Atis desann mwen pa lonje moun la. Ok, ok sèvitè. Ok. Lè w gade nan Sòm 123 ki di Letènèl è mon bèje. Non pastè, ou fè yon erè. E pa Sòm 123, e Sòm 23 li ye. Non, Sòm 23, ok, Sòm 23. Ou wè ou menm ou pa al legliz, men genlè ou tande sa nan bouch kèk moun k ap pase. Se ke jan m wè konpòteman nou ye la. Tann, talè m pral fè w tèt. Sèl souflèt la. Ou wè frè sa. Atis, deplase devan m nan. Alelouya. Alelouya. Atis, m ba w 5 segonn, deplase devan m nan. M santi ke m gen opsyon anndan m. M santi m gen opsyon anndan m. An nou pa ye m ap frape men m. Alelouya, li p ap kapab rive. O non de Jezi. Bib sa m pa pote l pou granmesi. Non pitit di m pa ka frape men m nan tèt li. O non de Jezi. Se mwen. Nou konn sa m konn fè deja, pa vre? An nou pa ye m ap frape men m nan tèt li. Se mwen piti frè m. Sa k anndan m, sa k anndan Bib la, sa pa piti. O non de Jezi. O non de Jezi. Pa ka anndan la m ap chache. Ou p ap deplase? Non, m p ap deplase. Ou p ap deplase? M p ap deplase. Èske w p ap deplase? M p ap deplase o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. O non de Jezi. M p ap deplase. M p ap deplase, frè m. M p ap deplase. M p ap deplase. Oh, mèsi Seyè. Mèsi Seyè. Mèsi Mèt lavi a. Mèsi Mèt lavi a. Sonsonn. Sonsonn. Mèsi Seyè. Sonsonn, m pa ka desann menm. Mèsi Seyè. O non de Jezi. O non de Jezi, Wasly. Mwen menm pastè Wasly. Alelouya. Wè, lè y ap pale w menm ou pa vle tande. M pale misye. Kounye a. Se dem, dem, dem desann. M te pale w bay. Sèl Mackenson ki ka ede w wi menm. Yo wè, m pale w papa, ou pa tande menm. Ede m monchè, w pa tande. Frè, wè se sèl nèg ki ka fè yon bagay pou w nan moman la. Sèl Mackenson, aprè sa pa gen ankò non. Bay Mackenson vin. Non, non, ka Mackenson nan misye. Oh, man.